Gen 3 mwa, gen yon maladi k ap fè pale de li nan mond lan, k ap taye banda, se kowonaviris. Ou konnen avyon pa vole, e machin pa mache, kat pwoblèm, mond lan bloke avèk maladi sa. E gen anpil moun ki t ap tann ki lè yo ta jwenn yon solisyon. N ap di w finalman solisyon an rive. Se yon bòn nouvèl, pa vre? Ebyen ann wè, kote l sòti? Anpil moun t ap tann se te Etazini, se te Almay, se te Lafrans, se te lòt peyi Ewop yo ki t ap jwenn solisyon avèk maladi sa. Ebyen, se peyi Madagaska, yon peyi ann Afrik ki fè sòti, espesyalman prezidan peyi sa a fè yon sòti nan yon kominike ofisyèlman ke yo jwenn gerizon pou maladi sa a atravè de plant natirèl. Yon plant ki rele amwaz, espesyalman sòti nan famiy amwaz la. Se pa atravè sèlman w ap bouyi plant sa a pou bwè l, gen moun ki di yo genyen l la, yo moutre m ke genyen fèy la isit, genyen l Ayiti, men se medikaman yo prepare ansanm avèk li pou maladi sa a. Piske nou tande bòn nouvèl sa a, espere kè n ap kontan, men sa pa vle di tou pou n pa kontinye gade distans yo, kenbe limit jan ke otorite yo mande pou nou fè. Lave men nou, pa ba moun lamen, respekte tout sa ke yo di nou fè. Ebyen, Madagaska se youn nan peyi ki sitiye li nan ann Afrik, espesyalman Afrik oryantal. Men, ki se yon peyi ki pa tèlman gran, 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 gran kòm gran peyi, lè m pale de peyi Ewop yo. Men poutan l pote yon bòn nouvèl pou atravè lemonn, k ap fè kè lemonn kontan, k ap fè kè w kontan tou. Kontinye gade distans yo. Kontinye kenbe tout sa ke yo di w fè yo. Espere ke pwochèn videyo nou pral fè pou ou, n ap kapab di w ou ka jwenn medikaman sa a nan tèl famasi, nan tèl famasi, de fason pou w pa gen plis kè kase. N ap tann ke w ap kontinye pataje videyo a. Epi, mèsi, aplike prensip yo. Babay, n a rankontre ankò pou yon lòt videyo. Mèsi.